M ap salye tout medya an liy. M ap salye tout medya an liy e televize ki la, près tradisyonèl lan. Mwen di nou mèsi pou prezans nou. Jodi a, nan non Koze Grandans, n ap pwononse nou sou politik peyi an, n ap pale de peyi an ki kroule, ki p ap mache, malgre tantativ yo fè pou CPT, premye minis, nou wè anyen menm. Ti mari pa monte, ti mari pa desann. Okontrè, mizè pèp la vin ogmante. Nou menm, kòm avangadis, nou di nou te goumen, se te pou peyi a dekole, se te pou depatman Grandans gen sekirite, se pou timoun te ka al lekòl. Jodi a nou wè se 20 ou 25 timoun sur 100 ki pran chemen lekòl. Jodi a, nou vin bay pwennpwès sa la pou nou di Premye minis Garry Conille, CPT, ki genyen nan tèt li Leslie Voltaire, nou pral pran beton an. Nou pral chofe beton an pou nou di non! Lagrandans p ap pran sa nan men nou. Nou abitye bay leton. Nou abitye di nou pa dakò. Nou te chavire Ariel, nou te fè batay 2004 avèk senatè Guy Philippe. Grandans se kote ki toujou di non a sa k pa bon. N ap di mesye yo, y ap itilize yon seri de mèsenè. Mèsenè sa yo, se de nèg ki pase, ki fè 30, 35 an nan pouvwa, pou yo kontinye kenbe nou nan kras nan depatman an. Yo vle chanje tout sa k genyen. Yo vle chanje direktè lapolis. Yo vle chanje tout polisye k ap travay byen. Paske depi w p ap travay an favè yo, ou p ap byen travay. N ap di mesye Pòtoprens sa yo ki mare sosis yo a jan de vagabon, jan de mèsenè sa yo pou fini ak Lagrandans, n ap di yo Lagrandans gen mèt. N ap di yo koze Grandans p ap flechi, koze Grandans ap kontinye goumen. Kòm nou genyen 17 oktòb ki tou prè nou, nou pral fè santi nou, nou pral di nou la, Lagrandans p ap peri e fòk Lagrandans kontinye viv. Mèsi bokou. M ap pale, m ap pale prefè. M salye tout moun. E mèsi, m di Koze Grandans mèsi pou envitasyon an. Paske yo te envite lè n fin lanse mo 17 oktòb la. M te pale ak responsab Koze Grandans yo, yo te envite m vin la e pou nou pale. M salye manm FRN yo ki la, ki sou tab la tou. Nou menm laprès, m salye nou e tout moun k ap koute nou yo, mwen salye nou. M pa bezwen kòmanse di nou ki kalamite peyi ap viv. Tout moun wè l. Enjerans amerikèn, anbasad amerikèn ki toujou ap fouye bouch nan bagay Ayiti, entranzijans yo, ensolans yo, enpoze a peyi a yon solisyon antre giyimè ki pa ta ka mennen n lòt kote ke nan twou ke n ye jodi a la. Nou gen yon peyi ki gen 9 prezidan. Chak prezidan ap touche 7 milyon goud chak mwa, san konte rakèt yo. Yo kenbe 3 nan vòlò. Tout moun aksepte ke yo nan vòlò. Yo la a toujou, se yo k ap siyen nan non larepiblik. Se yo k ap pran desizyon pou peyi a. Nou gen yon premye minis. 2 semèn avan l vin premye minis, li te gen yon manda pou koripsyon, pou paske li te, yo te site non l nan vòlè kòb ki te la pou rekonstwi Ayiti. Nan CIRH. Ansanm avèk ansyen premye minis Bellerive, ansyen, ansanm avèk gwo mesye ameriken yo, gwo fanmi ameriken yo, ke n konnen tout tan k met pye pou toupizi peyi a. Lekòl sot rantre la a. Konbyen timoun ki al lekòl vrèman? Konbyen ki gen liv pou y al lekòl? Konbyen k manje lè yo pral lekòl? Nan dènye rapò k sot montre la, yo di w on Ayisyen sou 2 nan mizè kwonik. Sa vle di on Ayisyen sou 2 pa ka manje lakay li. Kisa ou wè nèg yo fè depi tout tan yo la a pou yo pran mezi pou nou bay pèp nou manje? Kòman pwodiksyon nasyonal nou an yo relanse l? Nan kisa yo envesti? Chak jou ou tande nèg yo ap fè lanavèt, ap chèche èd imanitè. Èd imanitè pa sove la, pa ka sove okenn peyi. Donk nou menm, nan mouvman ke n fè a la a, nan fren, ki se Fòs Revolisyonè Antant Nasyonal, nou mande le 17 oktòb pou popilasyon an akonpanye n, ede nou, pran lari a, pou yo reklame sa yo sipoze reklame, pou yo defann pwòp enterè yo. Tout pèp gen gouvènman ke l merite. Tout pèp gen peyi ke l merite. Si jodi a Ayiti ap viv nan eta ke li a, se paske Ayisyen se sa n vle. E 17 oktòb se yon jou pou nou di non, nou bouke, nou pa vle sa ankò. Nou vle bòn gouvènans. Nou bezwen lekòl pou pitit nou yo. Nou bezwen gen lopital, gen swen sante toupatou. Nou bezwen gen travay pou jenn gason ak jenn fanm. Nou bezwen viv avèk dignite. Frè n yo, yo imilye yo twòp Sendomeng, Etazini, Chili, Brezil, toupatou kote Ayisyen ye, nou sinonim a dezonè, nou sinonim ak sa k pa bon ditou. Jiska kilè Ayisyen n ap aksepte sa? 72, plis ke 72 frè n ak sè n sot mouri pwonsonde. Konbyen dizèn Ayisyen y ap kouri dèyè yo Repiblik Dominikèn, yo pran baton, yo imilye yo, yo fè bagay, yo fè yo fè bagay yo pa t dwe fè. Olye pou gouvènman an ta kanpe chita sou pwoblèm sa yo, tout pil moun sa yo k mouri nan pwonsonde e nan Repiblik Dominikèn, bay youn ou 2 jou dèy nasyonal, se fete y ap fete, se.